nan ekip Barcelone nan ki te refize 4 klèb. Wilson Isidore pale de seleksyon ayisyèn nan. Byenvini tout moun, pa deplase pou devlopman tit sa yo ak plizyè lòt pwen nan nouvo sòti sa a. Melchie Dumornay fè premye gòl li avèk OL Lyonnes pou sezon 2025-2026 la. Jwez ayisyèn nan te fè dènye gòl nan viktwa ekip li 8 1 kont RC Lens. Sherley Jeudi te fè grenn gòl Lens lan. Se katriyèm viktwa pou Lyòn yo nan 4 match nan chanpyona fransè feminen an. Pwochen match pou Corventina avèk koyekipyè l yo se nan Lig dè Chanpyon bò kote medam yo, kote y ap jwe kont ekip Arsenal la ki te elimine yo nan demi final nan sezon 2024-2025 Mondyal U20. Brezil elimine nan premye tou nan konpetisyon an. Jèn jwè brezilyen yo fini dènye nan gwoup C a apre defèt yo kont Espay 1 0. Gwo rival yo Ajantin fini premye nan gwoup D a avèk 9 pwen e yo pral jwe kont Nijerya nan dezyèm tou a. Yon dezyèm tou k ap kòmanse 7 oktòb 2025. Premier League, Liverpool pèdi tèt klasman chanpyona a apre defèt yo 2 a 1 lakay ekip Chelsea a. Moïse Caicedo te ouvè skò pou Blues yo pandan Cody Gakpo te egalize pou Reds yo. Jèn talan brezilyen an, Estevao Willian, bay viktwa a nan fen match. Nan menm joune sa a, Arsenal genyen West Ham 2 0. Declan Rice ak Bukayo Saka fè gòl yo. Manchester United genyen Sunderland sou menm skò a. Jean-Ricner Bellegarde li menm avèk ekip Wolverhampton nan pa rive genyen Brighton. Match la fini 1 a 1. Manchester City sou yon gòl Erling Haaland genyen ekip Brentford la 1 0. Apre 7 match, klasman Premier League la prezante konsa, Arsenal premye, 16 pwen, Liverpool dezyèm, 15 pwen, Tottenham twazyèm, 14 pwen, menm kantite pwen avèk ekip Bournemouth lan ki katriyèm, City 13 pwen, senkyèm. Haaland se pi bon bitè a, li gen 9 gòl. Ann Espay, Real Madrid retounen lidè chanpyona a apre yo genyen Villarreal 3 a 1. Vinicius fè 2 gòl, Kylian Mbappé fè youn. Viktwa sa a tonbe nan menm jounen avèk defèt Barcelone lakay ekip Séville la, 4 1. Se premye fwa klèb andalou an genyen Barcelone nan chanpyona a depi oktòb 2015. Atlético Madrid fè 1 a 1 lakay ekip Celta Vigo a, Real Madrid 21 pwen premye, Barcelone ki pèdi premye match li nan chanpyona a dezyèm, 19 pwen. Villarreal twazyèm ak 16 pwen. Apre 8 jounen, Kylian Mbappé se meyè bitè a avèk 9 gòl, Julian Alvarez dezyèm avèk 6 gòl. Nan peyi Itali, Juventus ak Milan AC fè 0 0 nan chòk sizyèm jounen an. Inter de Milan depi nan samdi te genyen Cremonense 4 1. Nap chanpyon an tit la genyen Genoa 2 a 1. Frank Anguissa avèk Rasmus Hojlund te fè gòl yo. Nap se lidè chanpyona a avèk 15 pwen. Nan peyi Almay, Harry Kane pa sispann fè gòl. Jwè anglè a fè youn nan gòl Bayern yo nan viktwa kont ekip Eintracht Frankfurt la 3 a 0. Luis Diaz fè 2 lòt gòl yo. Ansyen jwè Tottenham lan gentan fè 11 gòl nan 6 match nan Bundesliga a. Sonje nan lis a paryaj ou ka jwe gòl jwè. Kidonk, si depi lè sezon an kòmanse ou jwe sou Harry Kane, souvan ou t ap fè lajan. Epi nan lis a paryaj ou ka jwe plizyè evenman nan yon fich. Lè w ale nan yon match epi w antre nan pati ki ekri konstriktè paryaj la. Lòt enfòmasyon, daprè Tuttosport, ekip Arsenal la enterese pou gen sèvis Kenan Yildiz, entènasyonal turk la, ki ap jwe nan ekip Juventus la. Yildiz jwe 8 match avèk Juventus sezon sa a, li fè 2 gòl, li bay 4 pas gòl. Daprè enfòmasyon Eurosport releye, Bernardo Silva ki gen kontra l k ap bout avèk ekip Manchester City a nan mwa jen 2026, ka kite ekip la lib nan fen sezon sa a. Ansyen jwè Monaco ap gen 32 zan. Benfica se youn nan ekip ki enterese. Lòt kote, depi lè kontra l fini avèk ekip Tottenham nan nan mwa jiyè 2025 lan, Sergio Reguilon lib e li ta gen negosyasyon avèk ekip Inter de Miami an, daprè sa Daily Mail rapòte. Entènasyonal espanyòl la ka ale nan menm ekip avèk Messi, Luis Suarez. Lòt enfòmasyon, daprè Sport, Ronald Araujo ki pap jwe yon trè bèl sezon avèk ekip Barcelone nan e l sòti de yon move match kont ekip Séville la, te refize 4 gwo òf pandan ete ki sot pase a. Toujou daprè menm medya a, Chelsea, Liverpool, Tottenham, Juventus te swete siyen defansè entènasyonal irigweyen an. Men li menm li di non, li vle rete nan ekip Barcelone nan. Wilson Isidore se youn nan jwè Sunderland k ap pi byen jwe pou sezon 2025-2026 la. Jiskaprezan li se meyè bitè ekip la nan Premyè Lig la, li fè 3 gòl. Nan yon entèvyou li te bay avèk jounal fransè a L'Equipe, li te pale sou seleksyon ayisyèn nan. Mwen fikse tèt mwen kòm objektif pou m ale nan Mondyal 2026 la. Paske se toujou yon rèv pou mwen. Mwen gen 2 chwa, Lafrans avèk Ayiti. Ayiti deja kontakte mwen, men mwen poko pran yon desizyon. Se Isidore k ap pale, avan l ajoute, Pou kounya a, mwen konsantre m sou klèb mwen. Nan ekip Lafrans lan, mwen konnen jwè yo, mwen te deja jwe avèk yo, oubyen kont yo. Se sa a Isidore te di. Èske l ap vin jwe pou seleksyon an nan jounen fifa mwa novanm lan? N ap gen pou n gen repons sa a. Kesyon n ap pran jodi a, gon zanmi ki te mande nou, sou klasman fifa a, chak fwa yon seleksyon fè yon viktwa, konbyen pwen ki ajoute pou li nan klasman an? Èske yon ekip, lè yo fè yon viktwa nan konpetisyon ofisyèl avèk lè yo fè yon viktwa nan match amikal, èske se menm kantite pwen an yo fè nan klasman fifa sa a? Pa gen yon kantite pwen fiks pou chak viktwa nan klasman fifa a. Pwen an depann de kalite match la, amikal oubyen match ofisyèl, swa koup di mond, koup dewòp, oubyen eliminatwa koup di mond. Epi fòs advèsè yo. Yon viktwa kont yon ekip ki fò kont yon ekip ki fèb, li bay mwens pwen. Diferans ki genyen ant match amikal avèk match ofisyèl la. Match amikal la bay mwens pwen. E l gen mwens enpòtans tou. Li ka bay ant 5 a 10 pwen. Pandan match ofisyèl la li menm, li bay plis pwen. Men sa ap depann tou de advèsè a. Li ka bay ant 25 avèk 60 pwen. Vwala, se repons avèk kesyon fanatik yo te poze nou. Kontinye poze n kesyon yo. Kontinye pataje videyo a pou plis zanmi ka wè l. Kontinye sitou abòne ak chanèl YouTube nou. Kanta nou menm, n ap kwaze.